Doktè Samson, eskize m wi, m on ti jan okipe la. On bagay m t ap di w, ou konnen Bicha fèk opere. So, m fèk pran nouvèl la, m pa vle ba li nouvèl la pou sa pa anpire li. Kòm m konnen nou menm nou ou pi byen plase pase m pou ta ba l on jan de nouvèl konsa, ou ka wè la. So m pa vle al ba li nouvèl la, m ap kite sa nan men w te ka di l sa. Ok, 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 pa gen pwoblèm. Vrèman ke nou, ou konnen, nou gen de enfòmasyon ke nou resevwa, nou gen fason pou nou abòde moun yo nan sitiyasyon sa yo. E vrèman, ou fè byen paske ou vin eksplike m sa. E pa gen pwoblèm, m ap jere sa. M ap eseye pale sou sa avèk li pou ou epi m ap fè w konnen. Dakò? M ap aranje sa. Ok, dòk, lè w konnen m fè nwit lan m pa dòmi yè swa, m ap desann anba pou yon kafe, epi lè m tounen m ka tcheke sou li. Ok, take your time. M ap fè sa. Mèsi, dòk. Dakò. Bicha, kòman w ye? Bon, m on ti jan. Depi apre operasyon an ayè, m wè kè a l ap lanse m wip wip tankou se yon. Oh ok, ok, m konprann sa, men ou pa bezwen pè non, li nòmal sa k ap fèt la ok, paske se sikilasyon an k ap fèt. Ou konnen oparavan, san an pa t konn sikile nòmal, men kounye a la, jan w santi l la se sikilasyon k ap fèt, ou konprann? Fòk ou pa bay tèt ou pwoblèm epi evite twòp mouvman tou, ou konprann? Men talè, eskize m, lè w di sikilasyon, èske se jan polisye yo konn kanpe y ap rale machin sou highway? Men non, Bicha, sa w ap pale konsa? M vle pale de san an k ap sikile ale tout kote nan kò w. Kè a se yon ògàn ki pwopaje san nan tout pati nan kò w. Li nòmal, jan w santi l la, se sikilasyon an k ap fèt, sa vle di. Nan tout kote nan kò a. Se li menm ki bay san, ki separe san nan tout pati nan kò w. Konprann sa m vle di w? Se tankou yon manman pitit ki di tout pitit yo pote asyèt an nou manje a pral separe. Wi. So, pa kont. Èske li fè san an rive nan, èske li rive nan très cheve anlè, dwèt pye anba? Bon, nòmalman, li pa rive nan cheve, men li bay san tout kote nan kò, tout kote san dwe pase, ou konprann? Men, pa bliye aprè operasyon an, ou gen ti, fò w fè ti mouvman, ou ka fè ti mache, paske deja gen 2 jou, ou konprann? Fòk ou fè ti mache. Poukisa? Epi, jis pou pèmèt ke ou fè gaz, ou konprann, epi pou tout bagay ka pase an byen. Paske ou konnen depi ou poko fè gaz, nou pa ka voye w ale. Sa depan de pri a, paske si w I-95 la, li 3 dola 50. Non, non! Gen gazolin, gen diesel. Kiyès nan yo pou m fè? Se pa gaz sa non. Nou vle pale de gaz kabonik, ou konprann, pou ale, ou konprann, se pa, se pa. Ah, gaz chabonik. Epi, pa pale twò fò tou, ou konprann sa m vle di w la. Li nòmal pou w santi w konsa. Se jis san k ap sikile. Non! M p ap pale fò, se. Men non, Bicha. Si yon moun fè m fè kòlè. Pa gen moun k ap fè w fè kòlè nan lopital la, Bicha. Ou fèk sot opere. Ou konprann sa m vle di w? E, Dòk. Bicha. M wè, talè a gon ti dòmi ki te vle pran m. Kòmsi m wè m devan yon simityè ki rele Tobout. Yon simityè. Epi m wè yon mesye a yon bab long k ap di m, vini non, vini, vini. Men Bicha. Enhen. Li sanble ak bawon lakwa. L ap di m vini. Men ou t ap panse a kèk lòt bagay, Bicha. Se pa kounya, se pa kounya. It's not kounya. Men pa, sa yo pa gen rapò non, Bicha, avèk sa nou vin pale a. E dòk, e enfimyèz la te vini la talè a, lè li t ap ban m medikaman an, m wè li pa te ban m mevrusilim. Mevrusilim? Men se ki medikaman sa, Bicha? M pa t ba w yon preskripsyon konsa. Mevrusilim. Men pa gen medikaman ki rele mevrusilim. Ou pa te etidye sa, mevrusilim. Ah bon. Bon. Men Bicha, fòk ou. Ale dousman, Bicha, ale dousman. Ale dousman, ok? Ok. Ok. Men, Bicha, m vini la, se yon bòn nouvèl ke m pote pou ou. Men dabò, m te vle prepare w mantalman e fizikman. Se yon bòn nouvèl, Bicha. Ah, ou gon bòn nouvèl pou mwen, fò m prepare m. Fizikman. E fò m prepare m fizikman, e fò m prepare m mantalman. Bon, donk fò m di w, si se nan afè prepare fizikman, sa se yon bagay m fò ladan. Donk, depi m piti, m ap fè fizik, m ap fè kous kouri ake chwal. M soti anba Sitadèl, nou monte anlè Sitadèl. Anpi, si se pou mantal la, mantal la, se bagay fasil. M t ap travay yon kote ki gen moun fou. Pou yo voye moun fou yo ale, se a chak fwa se mwen ki pou pran plas a moun fou a wi. Kounye a, mantal, fizik, nou pa pè sa. Si gon nouvèl, kèlkeswa le news, give me to eat. Yeah. Bicha, ou raple w avan operasyon an ou te jwe yon loto, pa vre? Ban m fè yon ti chita. M te di w se yon bòn nouvèl, pa vre? Wi, m te jwe yon loto. M t ale nan yon gaz estasyon. M te fè yon kwif pik. Oh, ou te fè yon kwif pik? M te fè yon kwif pik, wi. Ah, bon. Loto ke ou te jwe a, madanm ou sot vin kote m nan biwo a la, pa vre? L ap montre m ke ou genyen, ou fè 7 milyon dola nan loto ke ou te jwe a. Ah, e mwen ganyen. Oh, yon gwo koze. Bat nan 7 milyon dola sa, Bicha, se yon gwo bagay paske apre ou fin reyisi a yon bòn operasyon konsa, ou konprann? Epi ou vin genyen nan loto, sa vle di se yon gwo bagay, Bicha, sa w di? Aha! Bon, 7 milyon dola se kèlke choz. Men lajan ap toujou rete papye. E dèfwa m ap poze tèt an m kèksyon atravè lemond, poukisa yon lòt oblije ap touye yon lòt pou lajan? Nou tout n apray mouri. Poukisa n oblije ap kondane nanm an nou pou lajan? Donk, dèfwa, ou fè lajan, ou pa menm gentan byen jwi. Se lè zengra k apray jwi epi w kondane nanm a w. Nan laj m ye la a, lajan pa ka fè kè an m sote pou ap pale m de prepare fizikman, mantalteman. Se sa k fè m di moun yo, lajan li ka itil ou, se vre. Men lajan, ou pa oblije bay plis enpòtans ke moun. Menm jan, yo toujou di w l'argent ne fait pas le bonheur, se vre! Si lajan te fè le bonheur, gon seri de milyonè, pa egzanp, tankou Steve Jobs, ki se te gwo patwon Apple, m te wè sa nan news, enben, li te fè cancer du pancréas. Men, li mouri. Si se pou lajan, li pa t ap mouri. Sa vle di lajan, gen bagay li pa ka fè pou ou. Bon, pou m montre w ke lajan se pa yon bagay ki enpòtan tèlman nan lavi yon moun, se, ou di 7 milyon dola, pa vre? Wi, wi, 7 milyon dola. Ou di m. Se kèlke choz, Bicha. Wi. Apre yon reyisit konsa nan operasyon, epi pou fè yon kòb konsa. Yon jou m ap mouri kanmenm, tout ap rete pou lèzengra. Donk, mwen m ap di w yon bagay jounen jodi a. Ou wè 7 milyon dola sa w mande m pou m prepare fizikman, mantalman pou li a, ban m di w sa 7 milyon a pral fè. Bon, ou sot ban m lavi, ou sot fè yon bèl operasyon nan kè m pou mwen, e m reyisi, gras a ou m gen lavi. Ou wè nan 7 milyon an, donk, m ap kenbe 1 milyon sèlman, ou mèt pran 6 milyon an pou mwen. Woy! Il kill. Pa gon lòt doktè la!